Ok? Fòk ou ka gen kran pou mete mennaj ou alèz pou di mennaj ou m pa t janm vle yon relasyon ansanm avèw, m te toujou di w sa. M p ap chache zen, ni m p ap chache. Non, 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 non. Tande, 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 tande. Tande, ban m di w yon grenn bagay. Wè m se yon nèg, m se yon nèg e m toujou konsyan de sa m fè. E Widiana pa t merite sa m fè a. Widiana pa t merite sa m fè a. E tou, m pa t nan okenn relasyon avè w ditou. Yeah. Men m te just t ap pale avè w nan yon sèten tan. M pa t nan relasyon avè w. Men ou menm, but m kapab konprann. Ou just fè sa, ou just pibliye mesaj nèg avè w pou lave tèt ou, pou moutre ke w pa t nan anyen avè l. Yeah, mwen fè l pou m lave tèt mwen. Paske fanatik Widiana pa t. Yeah. But. E mwen gen paran k ap gade. Non, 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 non. Tande. Tande, tande, tande. Ou just fè l pou lave tèt ou. M pa gen pwoblèm. Ou wè la? Ou wè la jiska mentnan? M pa gen pwoblèm. Men kounye a konsa. Non sèlman, pou pi piti, menm bizou m pa t fè pou ou sou bouch ou, a vle di pou m te kòmsi al nan, antre nan relasyon. Men èske m te bezwen yon bagay konsa ansanm avèk ou tou? M wè tout moun ap rele m voleuse de mari. But. Se m pa merite. Non, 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 tande, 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 tande sa m di. Ban m fin di sa m ap di an. Avèk ou. Fòk ou toujou ka di mennaj ou lè m ap pale avèk ou. Se toujou gen limit avèk ou. Ok? M pa vle fè zen, m pa nan diskisyon. Men fòk ou di mennaj ou m te toujou. Tande, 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 tande. Tande, tande. Tande sa m di w la. Non sèlman m pa. Gade wè, gade wè. Non sèlman m pa t al nan okenn relasyon avè w ditou, sèlman m te just ekri de mesaj, m te just ap pale avè w, kòm, m te di kòmsi, m te wè w te mete yon bagay sou stati w pou bay espò, m te di oh, pa gen pwoblèm non, di m kote m ye a w ka ap vini, n ap travay ansanm, bagay sa yo. Men, kounye a la, sa k vin pase la? Kounye a m pèdi, kounye a relasyon m kraze. Relasyon m vin kraze pou ryen. Relasyon. E tou, ou wè tou, m pa. Kòmsi si Widiana fè sa yo, li gen rezon l pou l fè yo. E pa mwen menm ki di l fè yo tou. E l gen rezon l pou l fè yo. Men kòmsi lè w pibliye mesaj kòmsi m te gen avè w, ou konnen tout medya, tout medya, so ou joure m. Ou twouve l nòmal pou m pa nan relasyon avèk ou? Ou trete m de chawony. Of course mwen fè l. Of course mwen fè l. Ou trete m de chawony. So, cheri, ban m di w, ban m di w yon bagay. Kòman pou mennaj ou pran foto m l ap montre yo rezo sosyo? Kòman?